Mezanmi, vwa m pa bon menm non, an palan de sa. Sa ye Jezi. Yo toujou di, de mòn pa kontre, men de kretyen kontre kanmenm. E kisa w vle ankò? Byen sa w te fè lòt jou? Kisa k te pase? M pa t di w konsa, lajan m, moun pa manyen nenpòt ki jan. Ey, gade! Pitit Bondye pa janm pèdi batay. Pèdi pou pèdi se mechan pou pèdi. Ou wè, olye se frè Viktò pou m ta ba ou, m mèt fè sa w kapab. Ou p ap janm frè Viktò. Ou panse ke ou menm ou se youn nan pitit Bondye yo? Wi, m se pitit Bondye. Ou panse ou se youn nan pitit Bondye yo? Wi, m se pitit Bondye. M koud bouch ou. Ou pa gen dwa pale. Paske lajan m, moun pa konn betize avè l. E sa k pi rèd, ou pran lajan m di ke w ap ban m, sa ap bay pou sa ta di viktwa a, ke ou jete l. Men mwen menm, moun pa jwe avè m. Mwen se granmoun, e m fè sa m vle, jan m vle, nan lè m vle. E kounya la menm, se pou mache devan. Men freo, genlè m pral regle yon bagay bò isit la la, genlè n ap separe. N ap separe sè m? Wi, n ap wè yon lòt fwa. Men jan, pou jan frè sa frajil sa, veye w wi. Ah, konnen m gen yon Jezi avè m, pa bliye. Ebyen ok, ale pa gen pwoblèm m a chèche w pita. Byen dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm. Mesye oh! Gade pil kòb! M sitèlman sezi pou kòb sa monchè, m pa ka pa retounen bay de lajan sa. Fò m jwenn mesye sa nan forè sa. Fò m jwenn lajan sa. Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo. E nou konn kiyès ki ye deja nan lè sa. Nou salye nou chaken k ap gade nou e k ap sipòte nou nan lè sa. Nou salye nou trè fò nan non Jezi. Bon, apremidi a nou santi nou kontan e nou fyè pou nou te kapab pase salye chaken fanatik k ap sipòte nou nan lè sa. E nou di nou anpil mèsi. Malgre depi lòt jou ke nou wè ke nou pa kapab arive travay paske tan ap ban nou pwoblèm epi tou woulman tan yo vrèman yon ti jan difisil ke nou koz pa ka travay, nou prèske pa ka choute. Men n ap fè tout efò de nou menm pou nou kapab travay pou nou trè trè to. E a chak zanmi m k ap gade nou e k ap sipòte nou tou, nou di nou mèsi e nou fèk kòmanse di nou mèsi tou pou si bèl travay sa ke n ap ede nou fè a. Nou pa gen bouch, nou pa gen mo e pou nou te kapab ranmèsi nou, men nou santi nou tanmen fyè paske nou la n ap sipòte nou. E nou ta mande chaken moun k ap gade nou, di nou n ap travay trè di e trè byento tou pou nou kapab derape avèk epizòd nou konnen ke n ap mache. Ya, bonswa, bonswa, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? Se menm jan frè a di nou, kidonk se frè Naldo. E mwen remèsye nou anpil pou tout love, pou tout apresyasyon ke nou ban nou sou YouTube la. Men malerezman, tout dèfwa lòt jou ke anpil bagay ki ap pase ke nou vin pa ka travay souvan. Men m rete kwè nou pral travay trè byento, nou pral bay bon sèvis e m swete nou mèsi anpil, anpil love, anpil love. Bye bye. Ok, e se menm jan ke nou tande Frè Widlin, Frè Widlove kanpe l ap pale ansanm avèk nou, l ap salye nou pou remèsiman nou, l ap remèsye nou pou si bèl travay sa ke n ap ede nou fè a. Rive kote ke nou vle rive a. Men ala moman ke avèk nou menm, nou kwè ke kanmenm n ap kapab rive. Paske nou kapab, nou menm nou gen dwa poko kapab rive jis pou nou kapab fè nou ri, se vre. Nou gen dwa poko kapab fè nou jwenn sa ke n ap tann nan. Men trè byento avèk sipò nou, avèk jan ke n ap sipòte nou, nou mèt tann nou kanmenm n ap rive sou ou e pou nou fè kè w kontan e pou nou mete lajwa sou kè w. E ou menm k ap al gade videyo sa tou, epizòd sa ou konnen se levanjil lavi ou lanmò, ou menm ki ta vle sipòte nou, ou menm ki ta vle gade nou, kounya la ou mèt fè sa, ale sou YouTube la kounya depi ou make M Sunji Donabe m kwè ke ou kapab jwenn li, e ou kapab ede nou pataje l, epi sipòte nou. Epi ke Bondye kapab beni w, ou menm ki gen chans ki pral tonbe sou videyo sa, ki pral gade l, ta swete ke Bondye antre lakay ou, ke Bondye beni w an pe pli, e ke Bondye miltipliye lavi w pandan lè sa. Ke Bondye kapab beni w. Mwen m te gentan remèsye nou deja, m swete nou pa bliye abòne, like epi pataje videyo yo, se konsa nou kapab ban nou lanmou an, epi ke Bondye beni nou. Ciao. Nou deja di mèsi ak tout fanatik fidèl nou yo. Ou menm ki renmen travay sa ke nap fè a, pa bliye ede n pataje epi abòne epi bann yon like. Konsa nap kapab avanse. Se Frè Victor pou Jezi pou la glwa de Dye.